Alo beb, kòman w ye la? Kòman tout bagay ye? Kòman w gentan leve maten an? Ou poko al travay? Ah, ok, ou off jodi a? Wi, ban m di w, ou konnen mwen menm ansanm avèk zanmi m nan ki nan kay la, so, li bezwen ale nan inivèsite. Ou konnen n ap ede l bagay sa yo. Ou konnen m pa vle l tèlman rete tris paske deja konnen li se yon timoun, li gen anpil pwoblèm l ap andire. Se mwen ki deside ede l epi m pran l, m vin mete l nan kay lan pou l vin viv ansanm avèk mwen paske ou pa la, ou jis lòt bò. So, m pa t deside rete nan gwo kay sa pou kò m. So, m te deside ede l, epi l vin nan kay la, men kanmenm, m pa ka kite timoun nan la paske mwen menm nan travay m ap monte desann, m pa vrèman chita nan kay la. Epi li menm menm li rete nan kay la e li ka fè tout bagay pou mwen, bagay sa yo. So, m te deside ede l nan fason sa, men m ta vle voye l nan inivèsite paske li jèn ase. Well, degaje w pou wè si w a yon ti kòb pou mwen pou m te ka al enskri l pou m mete l nan inivèsite. Anhan. Enben ok. M pa konnen non. Pral tcheke petèt on 10 000 dola w yo konsa. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men m poko di l sa non. On sipriz m ap ba li. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, m kontan tande w. Bye, pase bòn jounen. Alo? Oh, cheri, m poko gen on minit pale ansanm avè w non, sa k pase? Kisa? Nan bank ou gentan ye pou voye kòb la? Sa w di m la? Ha! Monchè, m byen tonbe, m te gen rezon damou nan eta sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Bizou, bizou, bizou. Ok, bye bye. Chama! Chama pitit kite veso yo vini m bezwen w fè vit! Chama met sa la. Wouyy! Chama vini! E veso yo m ap lave, ou fè m kite veso yo. Ok, m te wè w vini la. Sa k pase? Kè w toujou kontan. Oh, pou kè m pa kontan, e sa k fè m vle fè kè w kontan tou wi. Oh, m pa ka kite kè m kontan sèlman. Ou fè anpil pou mwen deja. Ah, m byen kontan w rekonèt sa. Pitit devine, guess what? Kisa? Mari w la vini? Vini? Ki vini sa? Devine. Si mari w la vini, piga w mete m deyò non. Poukisa pou m mete w deyò? Menm si l ta vini, m pa t ap janm mete w deyò. Dayè kay la gwo, ou t ap jwenn yon chanm kanmenm. Ou rete pitit. Poukisa pou m te oblije mete w deyò a? Ah, mèsi anpil. M sot mande l 10 000 dola pou ou espesyalman. Oh! Pou w te ka ale nan inivèsite, paske ou chita la. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo pou mwen, ou ban m manje, ou ede m. Non, sa manje a ye, manje a 2, 3 segond w al rann li wi. Ou ban m dòmi, gade lè w te jwenn mwen, zo kou m te long, kounye a m kòmanse fè bouda. Enben, m byen kontan ou kòmanse fè bouda, m kontan cheri. Men sa m vle, sa m vle ou wè, m pa vle ou rete nan kay la sèlman pou w chita, pou w pap regle anyen. Paske mwen menm, tout lasent jounen m leve, m al travay, m pa chita nan kay la ditou. Sa vle di, e lè m off sèlman, m jwenn yon ti tan pou nou chita, pou nou pale. So, m pa vle w rete nan kay la pou tout tan sa. So, m sot rele l, m mande l 10 000 dola. Nan on minit, wi, nan on minit. M poko gen on minit pale ansanm avè l, li gentan pran machin li, li derape l al voye kòb la pou mwen, wi pitit. Enben l gen lajan? Oh, kòman l pa gen lajan? Ou pa konn kiyès mari m ye? M kontan pou ou, ou byen tonbe. Wi, gras a Dye. M byen tonbe, ou vin rann ou byen tonbe tou, paske yon sèl la nou ye. Best friend forever. Wi. E sa k Wi. Enben ok, so li voye kòb la, m pral wè si m ma kouri. Enben ale non, ale pran li. Ma kouri pran kòb la, paske li di m li voye l deja, m panse kòb la ka gentan rive deja, se sa k fè m pral gentan nan bank la pou m wè si l gentan rive. So epi mwen menm, ma tcheke sa aprè. Pou m wè kilè nou, kilè l voye kòb la, kilè pou nou al enskri an? Ann di lendi yo. Lendi si Dye vle, ou vle al enskri? Ou gentan wè kisa ou vle fè? Ou gentan wè nan ki inivèsite ou ta vle ale? M vle aprann avoka. Oh! Enben ok, m pral tcheke pou m wè si ma jwenn li. Dakò. Enben ok, kòkòt. Dakò. Oh oh! Sa. Sa manzè panse l ye la? 10 000 dola. Bon poukisa e pa t sou non m li te di voye 10 000 dola sa pito? Kounya la l bezwen mete m nan inivèsite. Itilize l bezwen itilize m wi, l bezwen mete m nan inivèsite demen si Dye vle pou m ka travay, pou l ka di m pou m ba l tout lajan li te depanse nan mwen yo. Kounya la li gon bon nèg nan men l epitou mwen m pa. Sa Konba dèyè m la? Ah epa l kite telefòn li. M konn sa m pral fè. M ap rele nèg la, m ap di nèg la konsa 10 000 dola e pou mwen li voye. E mwen k pou jwi lajan. Li gen bèl kay, li gen bèl machin, epitou mwen menm la m ret la lave veso pou li. Alo, bonswa. Alo? Wi, non pa m se Shama. Wi, ti dam k ap viv ka Chèley a. Non, li pa gen pwoblèm non. Ban m di w, on bagay m rele w pou m di w wi. Pa di Chèley m di w sa non. Ban m di w, ou konnen m wè se on bon moun ou ye. Men, m vle di w sa. Kòb ou pral voye a, e pa pou mwen li ye voye non. E kòb li voye mande w pou l ka okipe jèn gason nan katye a wi. Alo? Wi? Oh, bon m ka ba w pwoblèm. Shama? A kiyès w ap pale la? Avè pèsòn. A kiyès w ap pale la, Shama, sou telefòn mwen? Dayè, kiyès ki ba w aksè pou w ale nan telefòn mwen? On moun ki te rele w wi. Really, nigga? Shama, kiyès w ap pale m di w? E pa telefòn. Mwen tande w ap pale de mwen, ou di m e pa nan telefòn ou ye, sa sa ye la? E on moun ki te rele w. Non, men kiyès ki ba w aksè pou w ale nan telefòn mwen? Men se on moun. Poko, m sot pran kle machin nan, m ap mande. M ap mande lajan pou m mete w lekòl pou w ale nan inivèsite. Men m pa fè anyen. Kounye a mwen tande tout sa w di Shama, ou di konsa kòb ou m sot mande a, se pa pou m mete w nan inivèsite, kòb m ap mande a, se pou m okipe jenn ti gason sou katye a. M pa di sa non, e pa sa m tande. Mwen tande tout sa w di. E pa sa w tande non. Shama gade tout sa m fè. E pa sa w tande. Ou nan lari a, w t ap manje hang tankou moun yo di l. Ou chita la w ap manje mizè, m pran w, m ouvè pòt lakay mwen, mwen mete w lakay mwen. Pa manyen m Shama, dayè w ap fè sanm moute la. Pa manyen m mwen di w. Mwen pran w, m fè tout bagay pou ou, m konsidere w tankou pwòp ti sè m, tankou pitit trip mwen. Kounye a la, e sa w vin remèt mwen? Mesye, gade lè w ap ede yon moun mesye, gade menm moun sa k soti pou koke nan gòj ou tankou yon zo pwason. E pa sa non. Shama, nan kisa w mete m la kounye a la, kisa m pral di mesye a la? Li p ap viv bò kote m, se ou k ap viv bò kote m. Tout sa w di l li pral kwè. Kounye a la kisa m pral fè? 10 000 dola sa l gentan voye a la. Kounye a la ou panse m pral pran l vre pou m al mete w nan inivèsite? Non, non. Shama! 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 E pa sa w tande a non madanm. Kisa l ye? Dayè fout ou deyò, fout ou deyò, fout ou deyò. Silvouplè, silvouplè, poukisa m pa sen pa vin adore m Shama, m pa sen pa adore m. Poukisa w fè sa? Pa manyen mwen di w, pa manyen mwen di w Shama. Run, bitch! Deyò nan kay mwen. Run! Deyò. Mesye, gade yon koze mesye. Gade sa Shama fè m. Gade sa Shama fè. Mezanmi pa gen zanmi vre non. Moun w ap ede a se menm moun sa k soti pou koupe ponyèt ou. Mizè m konnen m pase a Shama, m pran Shama nan lari, m mete Shama lakay mwen, m bay Shama pwòp rad mwen, m bay Shama manje m ap manje. Shama te ka touye m nan kay la, li te gen gwo kè pou mwen nan kay la. San m pa fè l anyen, byen m ap fè pou li sèlman, epi e konsa l rekonpanse m. Mesye, nan lavi sa, moun ou ede a, se pa janm moun sa vre ki rekonpanse w de sa w fè pou li. Pa janm espere nan lavi sa moun ou ede a se moun sa k pral ede w. En en, tan pou moun sa ede w, moun sa ta pito pran yon pwazon li fout ou l touye w. Ha! M respekte nou, nou menm zanmi. That's a lot of damage. Chama fè m pèdi kay mwen. Chama fè m pèdi nèg mwen. Chama pral fè m pèdi machin mwen. Kounye a la menm ap rele mouche a l pa reponn apèl mwen. Kisa l voye m la? Mèsi Chama. Mèsi pou le byen.